Gade! Yo tout ap ri, ap pale, yo sanble sèlman alèz. Yo pa wè m sanble mwen pa vizib. Mwen eseye, men chak fwa mwen pwoche m santi m pa nan plas mwen. Petèt, se mwen ki pa ase enteresan. Oswa petèt mwen pa fèt pou kote sa a ditou. Depi kèk tan mwen ap gade ou, ou toujou poukont ou, ou pa janm rantre nan gwoup la. Poukisa? Mwen eseye, vrèman. Men chak fwa mwen pale, mwen santi tankou pèsonn pa vrèman enterese. Mwen rèt poze. Epi yo deja gen moun pa yo, enèji pa yo. E mwen, mwen santi m tankou yon moun anplis. Ou konn sa ki etranj? Pafwa, se pa paske ou pa bon, se jis paske ou poko jwenn moun ki ka konprann ou. Sa fè lontan mwen pa ri konsa. Ou fè m santi m diferan lè mwen bò kote w. Non cheri, ou pa bezwen fè efò avè m. Ou ka jis ou menm. Mwen toujou panse mwen dwe chanje pou moun renmen m. Men sa fatigan. Non! Moun ki vrè pou ou a ap renmen w jan ou ye a. Epi pa janm fòse tèt ou antre on kote ou pa santi w byen. Ou vrèman kwè sa? Mwen pa sèlman kwè li cheri, mwen ap viv li kounya. Mwen pase tout tan ap chèche kote pou m rantre, san mwen pa janm reflechi si kote sa a bon pou mwen. Men kounya, mwen santi m kalm, mwen santi m wè. Pafwa se pa kote a ki enpòtan. Se moun ou rankontre ladann nan. Si w pa t fè sa, petèt mwen toujou poukont mwen. Mwen te wè w bebe, e mwen t ap swiv ou. Petèt mwen pa t janm poukont mwen vre, mwen jis t ap tann bon moun pa m nan.